An nou bay vag, an nou bay vag. Mèt, di nou kòman nou ye menm? Men nou la, n ap gade, n ap obsève sitiyasyon, pwoblèm peyi a, pa rapò ke nou gen de dirijan enkonsyan. Nou gen yon bèl peyi, men nou pa gen dirijan. Se sa k fè jounen jodi a la, nou ansanm pou nou pale de peyi, pou nou pale de ensekirite k ap ravaje nan tout metwopolitèn peyi a, pou n ka wè nan ki objektif pou n kapab sòti. Jan peyi a ye la, se yon peyi ki disfonksyonèl an tout entegralite. Ok. Machin, menm machin ensekirite sa, alò li te vin, nou ka di li te pèdi fren sou yon kòlèg, yon avoka, donk ki se Mèt Magloire Aspil, kote ke mesye sa yo te kidnape l, e se yon konfrè, nou konnen tou se yon kòlèg, daprè enfòmasyon ke nou genyen. Alò, kòman relasyon ou menm ou te, li te ye ansanm avèk li? Bon, a mon avis, Mèt Magloire, li te konsidere pou mwen tankou yon papa. E jounen jodi a m kanpe la ansanm avèk ou, mwen wè l pa bò kote m, franchman, m santi m vrèman dezole. M santi m pa kapab paske m pèdi yon frè, m pèdi yon papa. Mèt Magloire Aspil, li te gen yon misyon valableman pou l te apiye tout moun ki fèb yo. Tout moun ki te enkarsere nan prizon sivil yo. Se travay sa misye te gen an pèspektiv. Lòske tribinal koreksyonèl pa ka fonksyone, asiz kriminèl pa ka fonksyone, se mwen menm avèk Mèt Magloire Aspil ki toujou di dwayen an fò n mete de bagay a la dispozisyon. Fò nou mete de baliz a la dispozisyon. Nou vini kot komisè a lepòk Jacques Lafontant pou nou di an nou fè yon bagay pou nou moun ki nan enkarsere, ki nan prizon sivil de Pòtoprens yo, pou yo kapab pase devan jij natirèl yo. Te gen yon grèv grefye, te gen yon grèv komisè di gouvèneman. Se mwen menm an pèsòn avèk Mèt Magloire Aspil ki te di an nou ankouraje dwayen tribinal de premye enstans Pòtoprens lan, komisè gouvènman an pou nou fè yon selil espesyal men pou nou kapab fè tribinal la rete an vi, rete vivan pou tribinal la kapab fonksyone. Donk elas, Mèt Magloire a été assassiné. Franchman, mwen vrèman, vrèman, vrèman dezole. E nou ta konsidere agresè yo ki te anlve Mèt Magloire Aspil yo, ravisè yo espesyalman, pou yo wè sa k kapab fèt, pou yo te ka ba nou kò a, paske nou fè anviwon konbyen tan nou pa janm tande Mèt Magloire. Rele l nan telefòn nou pa janm ka wè l. Donk nou ta di li se yon moun yo asasine menm an jeneral. Sa vle di se yon enfòmasyon ki si e ki konfime ke mèt la li menm pa gen ankenn siy de vi pou li. Donk se, wi se konfime pa rapò ke nou te an pou pale avèk fanmiy lan, zanmi pwòch li, yo di efektivman yo pa janm kapab tande. E si n ap tande deklarasyon kouzin li an, daprè kòb yo te mande pa rapò de tout lòt bagay, efektivman, il a été assassiné. Men yo te, kòb la, montan an konbyen li te ye konsa? Anviwon 50 mil dola ameriken. Men yo pa t gentan fè demach pou bay kòb sa? Yo pa t gentan bay li efektivman. Ravisè yo te mande. Ok. Sa vle di la, nan ti pale sa nou gen la, se konfime e konfrè a li menm li pa la ankò. Wi. E si toutfwa, jan ou te kòmanse a, ou ta ka fini l konsa pou nou ta gen yon mesaj ke ou menm ou t ap voye antanke òm de dwa pou menm mesye otorite yo, se kisa li t ap ye? Donk, m ap mande otorite ki la yo, Oparavan peyi a pa t konsa. Se pa ou ki t ap dirije oparavan. Dan le tan yo te konn kòman Ayiti te ye. Si yo la jounen jodi a, nou pa ka desann ba konsa. Nou swete nèg yo fè yon bagay pou Ayiti. Pou lòt jenerasyon k ap vini yo, pou yo kapab vini epi pou yo kapab fè tout bagay. Se sa m mande. Mèsi laprès. Mèsi.